Gadon doulè Machin! Gadon doulè Machin! Gadon doulè Machin! Mwen pa wè maye! Pa gen okenn kòd ki ka mare senti madan Zidor, manman Osni pou soulaje l ak doulè sa a. Pastè di ke fòs la fini. Fòs la fini men m konnen gon Bondye siprèm. Bondye, m konnen gon Bondye konn met fòs nan feblès. M konnen l ap toujou ka fè sa, paske se pa yon sèl la m genyen. Wi, se yon reyalite. Ak 26 lane, yon bal nan kou, Osni Zidor, etidyan senkyèm ane medsin, lonje nan yon sèkèy, fineray li ap chante. Nou nan legliz Armée du Salut ki twouve l nan avni Libète nan Tigwav. Fanmi, zanmi sou katye, kamarad, okenn moun pa t ka kenbe dlo nan je devan sèkèy Osni. Yon tèt sèkèy ki nan sèkèy pou antere. Doulè sa a lwen pou kalme. Nan biyografi a, fanmi Osni prezante l kòm yon moun ki te respekte tout moun, ki te kwè nan ledikasyon, ki t ap batay pou vin yon gran medsen pou sèvi peyi sa a ki manje l. Nan nou tout ki la, kiyès ki ka di m on jou Osni te konn fache, te konn di on mo deplase? Ebyen, Osni Isidore se yon bèl nègès ki fèt nan lane 1995, alò 14 janvye. N ap retounen sou sèn nan, Bwa Vèna, samdi 23 avril 2022, solèy potko menm kouche, Osni Isidore, yon ti valiz bò kote l ap benyen nan san l sou twotwa bò lari a. Etidyant lan t ap sòti Kanapevè, pran yon ti bis pou mete l nan zòn fakilte a. Kisa k te pase egzakteman? Nou te pale ak chofè bis la. Yon nèg ki te sou yon moto. Men moto ki ta pral kwaze devan m nan, nèg la se yon chemiz ki te sou li. Men moun ki tire a se yon mayo, se yon mayo ki te sou li. Yon moto kòs. Moto ki ta pral kwaze devan m nan, se ti moto sa yo. Stil moto sa yo. Non, èske moun nan tire nan direksyon machin ou an oubyen? Bon, si bal la pran devan machin nan, se nan direksyon m dirèkteman. Li pran devan machin nan. Li te chita nan do m nan la. Ak manchèt nan men l chak maten, se plante li konn plante, se bèf li konn al mare, menm si l pa fè gwo etid, li konnen fòk sèl grenn pitit fi li a rive lwen nan sosyete a, Mesye Zidor pa t panse se konsa lajan l lan t ap pase. Yo kase ponyèt mwen, yo pran pitit la. Tout sa m te depanse, tout sa m te fè, m pèdi tout. Mwen papa Osni Zidor. M se Obteni Zidor. Jis se andeyò m ap viv. Tout sa m gen, m envesti l nan Osni. Men rezilta sa m rankontre Osni. Oh non, pitit sa se yon pitit. Se anfan cheri mwen. Konprann? Lè w tande l vin Tigwav. Hein, san lè l leve m, li di m kou l vini la, lè k pran m la trap mwen, l pote m, li te byen renmen m anpil, e konsa m te renmen l tou. Men kounye a men sa k rive m. Yo kase ponyèt mwen, yo pran l nan men m. Lopital jeneral ap mache sou beki, moun ap mouri paske yo pa ka jwenn swen, Leta pa bezwen medsen, pa gen enterè nonplis pou pwoteje etidyan l yo. Osni Zidor, 26 lane, mouri ak yon grenn bal, se fanmi, zanmi k ap rete nan lapenn, Okenn moun pa bezwen panse gen swivi k ap fèt oubyen gen yon kèlkonk ankèt k ap louvri. Sinon, peyi a t ap gentan konnen ki zam ki te touye Grégory Saint-Hilaire. N ap raple Osni Zidor pou l rive nan nivo sa a pa t janm konplekse nan lavi l. Li te konn vann sosis ak manman l nan mache dimanch. Nan lajounen, ou te ka kwaze avè l k ap vann epina, zoranj elatriye. Li te toujou swete refè ti kay an bwa manman l ak papa l ap dòmi an. Li t ap tann premye lajan li fè nan sosyal, espwa fanmi an, premye pitit fi li ale. Pastè di ke fòs la fini. Antouka, nou pa oblije tann yon lòt etidyan tonbe anba bal pou n di Leta mèsi, paske Ayiti se sèl peyi ensekirite ap sekirize. Gad yon doulè machin! Gad yon doulè machin!